Bonjour les amis! Rezo sosyo se youn nan mwayen yon moun ka itilize pou touche yon piblik. Jodi an nou pral pale de rezo sosyo e atis ayisyen nou yo. Atis ayisyen feminin ki itilize rezo sosyo yo, alò m kapab di 4 puiske gen youn pami yo ki pa vrèman sou rezo sosyo yo e ki petèt mete fen a karyè mizikal li. Men nou pral pran nan 4 yo e alafen n ap wè pami 4 moun sa yo kiyès ladan yo ki plis itilize rezo sosyo an oubyen nou kapab di ki itilize l pi byen pou avantaj li. Pami 5 gran atis sa yo, Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand, née à l'hôpital Chancerelle en 1986 à Port-au-Prince, grandi nan katye Kafou Fèy. Se yon aktris e antreprenè ayisyèn ki debite karyè li dans le cinéma. Li koni an 2003 pou premye wòl li enpòtan nan le long métrage I Love You Annie. A lepòk, li te gen 16 an. An 2005, li enkane Joanne nan Chwa Final, le premier film d'Anna Farah Miller. Nan menm ane a, li jwe nan yon lòt fim, dit La Victime. An 2006, li te fè pati des trois acteurs principaux du film Les Couleurs de la Dignité. An 2007, li jwe nan La Famille Chabi parmi les acteurs principaux. Et cette même année, li jwenn wòl d'Isabelle dans le film Inédi. An 2011, li patisipe nan film Sarah. E an 2015, li jwe nan nimewo 2 film sa. An 2014, li jwe nan yon film ki se Danser à l'ombre de l'amour. Puis en 2018, li enkane la personne d'Esther dans La Volonté de Dieu. Nan ane 2018, li te vedèt yon show ki se La vraie vie de Blondedy Ferdinand. Sa carrière musicale. Blondedy depi timoun te toujou vle pou l chanteuse. Mais selon les informations, elle a été empêchée et découragée par sa mère ki te prefere wè Blondedy evolye dans le cinéma. Étant adulte et dévorée par yon passion musicale, li lanse karyè li nan mizik avèk l'artiste J-Beatz kòm mentor. Ansanm yo entèprete la chanson Renmen m renmen w. Par la suite, avèk Marshall, li soti yon nouvo tit, Fanm 2 pye pantalon. Mizik sa a vle revandike les droits de la femme à être autonome dans la vie commune. Yon mwa pli ta, avèk patisipasyon de Fantom, yon rapè ayisyen, li soti yon twazyèm tit, Ki palmarès ou? Chanson sa a te dirije tou dwat vè Florence El Luce, don Blondedy Ferdinand se prensipal konkirant. Ou sou may, youn nan klip videyo ki te fè anpil bri nan kominote a. N ap raple tou resamman, pour être plus précis, en septembre 2020, La Blonde ofri piblik li yon tit batize Pou ou, an kolaborasyon avèk l'artiste et amant D-Perfect. Si nou sonje otou de kolaborasyon sa a, te gen anpil pale, entènèt la te manke pran dife. La a ankò, nou kapab remake les mille et un talents de Blondedy Ferdinand à faire parler d'elle. En ce qui concerne les réseaux sociaux, Blonde, surnom donné par ses fans, se pèsonalite ayisyèn ki itilize rezo sosyo yo pi byen à son avantage, dèyè l'animatè Guy Wewe radyo a. Ferdinand se dezyèm atis ki atenn le million d'abonnés sur Instagram. E la vidéo Pou ou récolté plus d'un million de vues en 2 jours sur son compte YouTube. Se premye atis ki reyisi atenn nivo sa nan milye mizikal ayisyen an. Kote fanm dafè e antreprenè, Blondedy Ferdinand se pwopriyetè de yon antrepriz de pwodwi kosmetik, Blondlight, e li envesti dan limobilye. Se yon aktivite, selon lèzenfòmasyon, ki rapòte l ant 3000 e 4000 dola ameriken pa mwa. Parmi récompenses li jwenn pour l'ensemble de sa carrière, en 2004, le Ticket d'Or, son premier prix de meilleure actrice pour le film Les Couleurs de la dignité. Et en 2006, pour une deuxième fois, couronnée meilleure actrice pour le film Destin tragique. Dezyèm atis nan klasman an se Florence Duré, nom d'artiste Florence El Luce. Née Florence Jacques le 29 août 1988. Se yon aktris e yon fam dafè, renarde de vidéoclip ayisyèn. Florence debite karyè li kòm aktris an 2003 dans le film dramatique Ambiance scolaire, réalisé par Francis Sénèque et produit par Josué Prévalus. Par la suite, yo repere li dans le clip Défaut du groupe musical Impossible et Cauchemar du chanteur et compositeur Arly Larivière. Site nonm se tit premyè mizik li. De là, elle a reçu l'amour du public et le soutien des marchés internationaux. E Florence Duré se premye atis ayisyen ki pwodui nan club de nuit Amazura dans le Queens à New York, devan yon sal comble, plus de 10 000 personnes. Li egalman jwe nan yon sal o Chili devan plis de 15 000 moun. Invitée à Paris par le DJ Blackjack pour son anniversaire le 7 février 2020. Elle a également rayonné dans la communauté haïtienne de France au club Salon Le Bouquet. Li answit fè yon klip avèk le rappeur Blaze One ki gen pou tit M pap pale twòp. N ap raple ke videyo sa te fè anviwon 3 semèn pou l te atenn 1 milyon de vues sur YouTube. Florence Duré fait partie du top 5 des femmes haïtiennes ki pi sexy, dont la beauté esthétique et le corps de rêve fait rêver plus d'un à l'échelle internationale. Li également reçu le prix prestigieux de la musique haïtienne en 2019. Florence, hormis son caractère et ses manières prétentieuses reprochées par le camp adverse, dit Blondinator, a pour habitude de faire des dons à un certain nombre d'organisations œuvrant dans divers domaines, y compris son dernier don pour lutter contre le coronavirus. Kote fam dafè e antreprenè, li se pwopriyetè plizyè antrepriz a Miami, pou n site Sirette Cosmétique, yon boutik de pwodui kosmetik an liy, PDG e koپwopriyetè kèk biznis, notamman La Fourchette Restaurant e Duretax Service. Florence se yon antreprenè ki s'investit aussi dans la mode. En 2020, en collaboration avec Selcha, ki se yon marque de vêtements pour femmes, li kreye yon koleksyon de vêtements exclusive appelée CEO Collection. Twazyèm atis feminin ayisyen, Rutshelle Guillaume, née à Port-au-Prince le 28 juillet 1988. C'est une auteure, compositrice, interprète, philosophe de formation et femme d'affaires haïtienne. Débuts musicaux. Rutshelle Guillaume se fille unique du pasteur Louis Destinval, k ap dirije l'Église de Dieu de Boulard. Li te kòmanse chante à l'âge de 5 ans nan legliz papa. Li te entegre le groupe musical Réel à l'âge de 19 ans, gwoup ki te konpoze de la plupart des élèves de l'École nationale des arts. Rutshelle te patisipe nan yon fòmasyon sur les techniques vocales òganize à la Fondation Connaissance ak Liberté, FOCAL, par Emeline Michel, Stevenson Théodore et James Germain. Repérée par la production Yole Desroses, li rantre nan yon pwojè Haïti Cœur de Femme. Karyè mizikal Rutshelle Guillaume byen kòmanse an 2013 avèk yon videyo klip Kite m kriye de premye albòm li, Emosyon ki te sòti le 24 me 2014. Pwi yon dezyèm albòm, Rebèl, sòti le 13 jen 2017. Certes, c'est une chanteuse avec du talent incontesté, très loin devant les deux nouvelles venues dans le milieu musical haïtienne qui peinent à se faire accepter du public comme chanteuse, c'est-à-dire Blondedy Ferdinand et Florence Dury. Rutshelle Guillaume est assise confortablement sur son trône, telle une reine de la musique haïtienne. Néanmoins, en mai 2020, nan yon live sur Facebook, Ruth exclut, du moins rejeté toute possibilité des artistes haïtiens ke li di, pou m site, li p ap kolabore avèk yo ankò. An premye, nou jwenn Fantom, yon rapè ofisyèl du groupe Barikad Crew, ke Rutshelle te fè yon selèb chanson avèk li, Pouki w pa t konprann mwen. An dezyèm pozisyon n kapab jwenn li te site Roody Roodboy, célèbre chanteur ki te gen yon bon relasyon amourez avèk Rutshelle, ki te pran fen nan ane 2015 paske Ruth te twonpe l ak Trouble Boy. E answit, Ruth te site Richard Cavé, chanteur officiel du groupe Kai, avèk ki Ruth te reyalize yon duo parfait sur la célèbre chanson titrée Kansè. Donk, li site moun sa yo kòm de moun ke li p ap janm kolabore avèk yo ankò. Kote femme d'affaires et entrepreneur, an fevriye 2019, Rutshelle Guillaume kreye yon mak, RG Collection, e pwopoze yon koleksyon de sac à main e maillot de bain pou bèl ti medam nou yo kale kò yo bò lanmè an Ayiti e dans toute la Caraïbe. Rutshelle Guillaume est en couple avec Anthony Drew, yon chanteur guadeloupéen de 28 ans, ke li te anrejistre yon mizik ki gen pou tit Doudou an mwen an jiyè 2019. Ruth, surnom donné par ses fans, se premye atis ayisyen baze an Ayiti ki rive genyen yon milyon abòne sou kont Instagram li. Katriyèm atis nan klasman an, Darline Desca, finaliste du prix Découverte RFI 2015. Darline Desca grandi nan Ba Peu de Chose, nan centre-ville de Port-au-Prince, à la rue Nicolas. Se youn nan katye ki trè popilè gras au groupe Barikad Crew. Se la Darline Desca fè premye pa li nan mond mizikal la. Ansyen moun nan zòn nan se temwen evolisyon Darline vers le succès. Auteur, compositrice et interprète, mizik li yo se yon fizyon ant tradisyonèl, reggae, pop, ritm afriken e djaz. An 2013, li sòti À plein temps, son premier album. An 2017, li sòti yon dezyèm albòm, Rendez-vous. Darline Desca se manman de yon pitit gason de 6 an. Lotè de Pik Makaya fè pale anpil de li nan yon kolaborasyon l ak le chanteur J-Beatz, Lanmou Mechan. Grandi nan yon fanmi monoparantal, Darline rekonèt papa l a laj de 10 ans. De fèt, absans papa fè ke li pote siyati manman l. Wesly Renaud Jean, ki se manadjè Darline et aussi son mari, rive divòse aprè kèk ane de vi commune. Bien sûr, la vie continue e atis la genyen yon lòt nèg nan vi li apre rupture sa. Kovid 19 la rive fè dega nan lavi Darline. Efektivman, kovid 19 la rive frape kay Darline paske maladi sa pote papa Darline Desca ale e fè wout pou peyi san chapo. L'interprète du hit M pa kyè an kolabo ak Roody Roodboy poko fin fè pale de li. Karyè mizikal Darline Desca vrèman dekole avec la sortie de son premier titre, Ou Brasem, c'était en 2009. Depuis, elle enchaîne les succès. Men se sòti premye albòm an 2013 la ke li te jwenn yon rekonesans nasyonal. An 2016, atis la te pase yon tan rezide a Paris dans la poursuite de formation musicale. Plus de 10 ans de carrière à son actif, Darline Desca poko fin fè pale de li nan milye a. La star haïtienne se yon gestionnaire de formation, se yon anplwaye des Nations Unies. Kote femme d'affaires et entrepreneur, chantez la ap jere aktyèlman sa propre boîte de production, connue sur le nom de Marabout Production. Li kreye ainsi des spectacles avec lòt artistes du milieu musical haïtien. Mes chers amis, nous avons gardé la meilleure pour la fin. Senkyèm atis lan se Emeline Michel. Emeline Michel née en 1967 au Gonaïves. Se yon chantez, auteur, compositrice, interprète ki chante an kreyòl, an fransè e an anglè. Pitit yon pastè e de mè komèsant, Emeline kòmanse chante nan legliz jisko jou kote Yòl Derose, madanm Ansy Derose, te remake li a Pòtoprens e depi yo ankadre l sou wout sa. Emeline Michel kòmanse karyè li depi tou piti. Li pa t pran anpil tan pou l enstale l dans les rangs des meilleures chanteuses haïtiennes. Avèk yon talan ekstraòdinè, li make tout yon jenerasyon. An janvye 2010, Emeline Michel te mobilize pou l pote èd pou viktim du tremblement de terre du 12 janvier 2010 ki te frape Ayiti. Emeline te patisipe aux côtés de nombreuses célébrités au Téléthon américain Espoir pour Haïti, ki te òganize pa George Clooney e Wyclef Jean, pou yo te rekòlte des fonds pou ede le pays dévasté à cette époque. Espoir pour Haïti anrejistre pour l'occasion depi nan premye wikenn lan plis de 171 000 kopi te vann an telechajman, ki te pase an 2 jou le premier album vendu uniquement en téléchargement et classé au Billboard 200. An 2013, Emeline Michel te patisipe nan yon pwojè l'ONU Femmes, Entité des Nations Unies pour l'égalité des sexes et l'autonomisation des femmes, pour diffuser un message d'unité et de solidarité. Nous sommes une seule femme, sous la forme d'une chanson dénonçant la discrimination et les violences faites aux femmes. La chanteuse haïtienne interprétait bò kote de grandes voix venues de tout kote sou planèt la, telles que la malienne Rokia Traoré, la béninoise Angélique Kidjo et l'écossais Jim Diamond, de l'indienne Anoushka Shankar, de l'espagnole Concha Buika, de l'israélien Idan Rechel, de la malaisienne Yuna, de la brésilienne Bebel Gilberto, de la chinoise Jane Zhang et de Debbie Nova du Costa Rica. Anpil albòm nan palmarès li, tankou Douvanjou ka leve an 1987, Flanm an 1989, Pa gen manti nan sa an 1990, Ban m pase an 1996, Kentesans an 2013, Gratitid an 2015, pou n site sa yo sèlman. Emeline Michel se yon referans an matyè mizikal ayisyèn. Pami tout atis e fanm dafè ayisyèn sa yo, n ap note ke Blondedy Ferdinand, se li ki itilize nouvèl teknoloji yo, medya sosyo yo pi byen nan moman an pour son avantage, afin de toucher son public. Donk, medam, mesye, se te 5 atis ayisyèn sa yo mwen te vle prezante nou jodi an ki pi byen itilize rezo sosyo yo pou yo atenn piblik yo.